Ayisyen nan tout kwen peyi a, nou di w bonswa. Se yon ti chita pale ki antre lakay ou ankò yon fwa pou nou salye w nan non Granmèt la e nan non Ayiti. Mezanmi, nan yon nouvèl byen cho ki tonbe. Videyo sa m ta swete tout Ayisyen konsekan, tout pitit sòyèt tande videyo sa, epi pou nou fè nouvèl byen pou nou tande lè politisyen ap pale, pou nou konprann sa k ap pase a. Videyo sa espesyalman li fèt pou pitit sòyèt nan peyi a. Bon, mwen menm lè m te konn ap swiv politik la, m te panse gen kèk bagay ki ap fèt Ozetazini, mwen te konsidere yo kòm rasis. Paske, pa egzanp, yo te fè Mezon Blanch Ozetazini, yo rele l Mezon Blanch, sa vle di se blan sèlman ki te ka prezidan nan peyi a. Nwa a pa t gen dwa pou l antre. Monchè, mwen dekouvri yon bagay ki chokan anpil, etan m ap konekte nan tout bagay k ap pase Ayiti yo. Nou gen yon pil kolon nwa, mwen konsa m rele yo, m kwè m te poste yon premye videyo m te rele mesye yo kolon nwa, paske tout nèg yo e sou blòf yo ye. Pitit sòyèt, m pa t konn si w te konn sa. Depi se pitit sòyèt ou ye, nèg yo karakterize w, men kote w ka rive nan peyi a. Pa gen kesyon de ke si eleksyon bon, si eleksyon pa bon. Se ke gon gwoup moun nan peyi a, depi se pitit sòyèt ou ye, gen kote w soti, ou pa ka prezidan peyi a. Pèp la te mèt vote w, ou pa gen dwa pou prezidan paske nèg yo karakterize w, gon klan espesyalman ki dispoze, se pou sansi yo souse, sa vle di, si w sot nan klas sans, moun sansi yo ap souse san, ou pa ka rive nan palè nasyonal, ou pa gen dwa pou prezidan. Sa pa pase nan peyi Etazini sèlman, l ap pase aktyèlman la an Ayiti, gon klan an Ayiti ki di men kiyès moun ki ka prezidan nan peyi a. Se di, pitit sòyèt la, ou te mèt al lekòl, ou te mèt fè tout sa w ye, ou ka depite, ou ka senatè, ou ka nenpòt lòt bagay, men sa ki rele palè nasyonal pou w ta vin prezidan, ou pa ka prezidan. Sèl fason ou ka antre nan palè nasyonal avèk yon gradye swa sa gad palè, se swa ou ta sekirite prezidan, se swa yo envite w nan palè a, men avèk tit prezidansyèl la, just poutèt ou se pitit sòyèt. Ou pa ka prezidan peyi a. Se pa mwen k di l, se nan nouvèl m ap fè m tande nèg yo di l, gen 2 moun ki di l, Doktè Enol Joseph di l le 9 jen nan radyo Metropole, epi mwen kwè gen yon depite, m kwè ki misye rele ankò, èske se Mira oubyen Enock ki di li, m ap fè w tande vwa nèg yo, ki di ke nèg yo, se pa yon kesyon de ke eleksyon pa t bon, li te bon. Sètadi, li te te Moïse Jean Charles ki te rive, nèg yo t ap di eleksyon pa bon. Li te te Jean Charles Jovenel ki te rive, nèg yo t ap di l pa bon. Sa vle di depi se pitit sòyèt ou ye, ou gon klan menm ki fèt pou fè pati pou sansi a souse. Sa vle di klan sansi sa a, m pa konn sa nou, si nou se Ayisyen nou konn sa k sansi a. Sansi se yon ti bèt yo jwenn nan yon dlo, yo mete li lè w gon enflamasyon nan pye w, si w te leve nan mòn avèk granmoun, yo pran sansi sa a yo mete l sou janm ou pou l rale tout san ki te kaye nan pye w la pou l souse l. So m rele nèg politichen Ayiti yo anlè sansi. Sa vle di yo plase ti pèp la, pitit sòyèt la, malerèz la depi e chabon l t ap vann, menm si l peye lekòl pou pitit li, pitit li pa ka rive anyen nan peyi a paske nèg yo karakterize men ki bò l ka rive. Sa depan de kote w soti a, men ki bò w ka rive nan peyi a. Se pa mwen k di l. Se nan fè nouvèl mwen tande l. Kòm nou se Ayisyen jis nan zo k ap tande mwen nan yon ti chita pale, mwen m ap pase nouvèl la ba nou. Tout Ayisyen konsekan, pitit sòyèt, nèg yo karakterize nou, men kote n ka rive. Se sa m toujou ap di, lè yon nèg ap ba w 100 goud, li di w pou w al vote l. Humm. E di nèg la gentan nan yon klan politik, li di w al vote l oubyen l gen yon kan, yon nivo sosyal nan peyi a, l al vote l. Oubyen l di w men 100 goud pou w al fè manifestasyon pou li. M di sa e tèt chaje. Se pèp la ki pou met tèt yo ansanm, mas la pou met tèt yo ansanm, pou yo fè yon kowalisyon, pou yo fè yon konsensis antre yo menm, pou yo sa ka gen pouvwa nan peyi a tou. Gon ti klan wi mezanmi. ki di ke nèg sa yo pa ka prezidan, men nèg ki prezidan. Si w te gen relasyon a nèg sa, poutèt li pa bon, menm si w ka vin fè yon bagay, nèg yo di l pa bon. Si nou pa kwè m, m ap fè nou tande vwa Doktè Enol Joseph le 9 jen nan Radyo Metropole. Mwen panse aktyèlman se pa sa k regle la. Se yon seri de moun nan peyi sa a. Se vre, se di pou m di w sa. Se yon seri de moun nan peyi sa a ki gen yon pwoblèm pèsonèl avèk oubyen mesye Jovenel e kèk lòt kandida, e pa Jovenel sèlman, ki te nan pwosesis la, ki pa gen dwa rive lwen oubyen prezidan, se pa Jovenel sèlman, gen lòt kandida ki plenyen sa. Sa rive pou mesye Jovenel, kòm se de legzanp n ap pran, kòm se li menm yo repwoche, yo di ki gen zonbi pou yo ta met deyò. E mesye Jovenel, moun sa yo pa vle wè, pafwa se yon silojis ki fèt pa rapò a prezidan Martelly, ki genyen kategori sa yo, m ka di yon èn, yon èn viseral kont mesye Martelly, ki pa ta dwe prezidan, oubyen lòt pwoblèm yo gen avèk li ankò. Piske se prezidan Martelly ki refere yo oubyen ki sipòte mesye Jovenel, si prezidan Martelly pa bon oubyen yo pa vle l, yo pa vle Jovenel tou. Se sa m rele silojis lan. Pa silojis lan. Oubyen, dezyèm kategori de moun nan, e malerezman mwen Fanmi Lavalas antre nan sa, m pa di Fanmi Lavalas, oubyen kèk moun nan Lavalas lan antre nan sa, ki Mesye Jovenel, orijin sosyal li, kote l soti, li pa dwe ka dirije peyi a, yo te fè prezidan Aristide sa. Mwen se yon dirijan FNCD, se mwen ki te responsab kanpay an 1990 nan Latibonit. M pase anpil difikilte pou m menm te eseye lwe, jwenn yon kay lwe. Èske nou tande? Sètadi, nèg yo karakterize kiyès moun ki ka prezidan peyi a. Sa vle di, menm si vwa pèp la ta pase, yo ka konvèti pèp la. Yo zonbifye pèp la, e yo ka fè pèp la leve kòm zonbi, pou yo di se zonbi k vote w. Sa vle di, yo fè sa an 90, menm si nèg yo di la, yo pa t kite sa pase. Sa vle di, depi se nan ras, nan klas sòyèt ou soti, manman w se dlo l t ap vann, oubyen pichach li t ap vann, oubyen e te kiltivatè l te ye, ou pa ka rive prezidan paske nèg yo di non. Yo pa bezwen konnen si pèp la te vote w, si pèp la pa t vote w, si e pèp la k chwazi w, si e pa pèp la k chwazi w. Nèg yo di non, depi se pitit sòyèt ou ye, klas sosyal ou, ou pa ka vin prezidan nan peyi a, ou pa ka dirije peyi a. Pitit sòyèt tande wi, mwen lè n ap fè politik la, gen yon pakèt ayisyen k ap kouri dèyè moun sa, k ap kouri dèyè moun sa, yo pa konn kote, nèg la ba l 100 goud. Nèg sa yo sousèt yo ye, mwen rele nèg sa yo sansi. Hein? Se yon pil kolon nwa nou gen. Sa vle di si nou pa met tèt nou ansanm etanke pèp n ap voye toya sou lòt, n ap joure ayisyen parèy nou sou Facebook, joure, di vye mo pou tèt politisyen. Nèg yo afè yo ap regle. Ok? Se patripòch nèg yo genyen, yo pa patriyotis. Nèg yo se yon ti klan kolon yo fè, nou gen yon pil kolon nwa an Ayiti, ki di ke pitit sòyèt la men kote l ka rive. Ou ka rive majistra, ou ka rive senatè, ou ka rive depite, men palè nasyonal pou al dirije l, ou pa ka dirije l paske pitit sòyèt ou ye. Yo pa bezwen konn ki nivo. E sa fè nèg yo rive yon kote la, yo pran dyaspora yo mete l deyò paske gen anpil pitit sòyèt ki nan dyaspora, sa vle di pitit sòyèt la gen dwa parèt avèk anpil dola nan men ni, li ka konvenk anpil lòt moun, li gen yon pakèt lòt aksè, yon pakèt lòt kontak, men sa pa vle di pou sa li ka prezidan. Yo eskli nou, yo mete nou deyò nan dyaspora a, yo di dyaspora pa gen dwa pou l antre paske dyaspora vin gen wè, gen lòt vizyon, li wè bèl pon, li wè gwo wout li ka antre, men nèg sa yo, menm si ou gen tout vizyon sa yo, menm si ou vini avèk sètifika ou, diplòm entènasyonal ou, men fòk ou sonje, se nan pitit sòyèt ou soti. Nèg yo eskli nou. Sa vle di gen anpil pitit sòyèt, gen anpil sòyèt ki te ap vann diri, ki te ap plante bannann, ki te vann tè yo pou yo mennen pitit yo al etidye aletranje. Men, se pitit sòyèt ou ye. E sa nèg yo di la wi, pitit sòyèt pa ka dirije peyi a. Si w kwè m manti, gen yon depite la ki menm di sa ankò. M vle pou nou tande sa avèk sa. Tande sa pou mwen. Tande pou nou wè. Men sa Gabriel Fortuné di. Se yon lòt koudeta yo fè. Paske moun ki anfas yo a, se yon ti nèg andeyò, il s'appelle Jovenel. Se pa kesyon PHTK k ap regle la. Tande! Se Jovenel la se yon nèg gwo zòtèy. Se bagay sa k ap regle la. Nèg andeyò, yo rele l zonbi. Donk moun ki te vote l yo se zonbi. Se sa k ap regle la. Ou pale antanke bawon zonbi yo, senatè, e pa. Wi, zonbi yo. Nou tande sa m di w la? Se ti nèg andeyò w ye, se nèg gwo zòtèy ou ye, Ou pa ka prezidan peyi a. E nèg yo k di l menm wi. Nèg yo pa pati kòmsi poutèt phtk oubyen pati pitit Desalin oubyen Lavalas. Gon ti klan ki di sa de kote ou kote ou soti a, ou pa ka dirije peyi a. Nou pa bezwen konn ki sa w ka fè, èske w ka devlope peyi a vre, èske w ka gon relasyon entènasyonal pou mete pèp ansanm pou w ka devlope peyi a, pou w vini avèk de pwojè pou peyi a. Dayè ou pa bezwen konn sa, ou pa bezwen konn tit ou, nou pa bezwen konn sa w ye, pitit sòyèt ou ye, nèg andeyò w ye, nou pa bezwen konn ki wotè sètifika w la, ou pa ka prezidan de la Repiblik Dayiti. Ok? Sa vle di, kolon, kolon nwa nou yo, sa vle di nou nou son pil esklav, nou pa bezwen konnen. E poutèt sa yo mete edikasyon nou an konsa menm. Yo pa fè inivèsite, yo pa kreye travay pou nou, Sa vle di, se yo menm ki gen tout pouvwa. Sa vle di, si yon nèg gen yon kote, ou fin fè filo an Ayiti, gen yon inivèsite pou ou, ou kwè gen yon inivèsite yo fè pou yo la, limonad, èske l janm ap fonksyone? E yo pa vle w rive ankenn kote, paske se yon pil sousèt yo ye, yo bezwen souse pèp la. Pitit sòyèt, souse pitit sòyèt, m ap pote videyo sa, m ap mete l sou Facebook, m ap mete li sou WhatsApp, m ap mete li sou YouTube, YouTube si w ale nan Le Classique, Le Classique w ap jwenn mwen, Alfred Le Classique, so w ap jwenn mwen sou YouTube, si w antre sou WhatsApp w ap wè videyo sa, si w se kontak mwen nan WhatsApp, si w se, m ap pibliye l nan plizyè kote nan Facebook kote w ka wè l. So, mesye ann met tèt nou ansanm pitit sòyèt. Pil sousèt yo di men kote nou ka rive. Nou ka depite, nou ka senatè, nou ka majistra pou nou ramase fatra, men sèl fason nou ka antre nan palè, se sèl si yo ta envite nou oubyen nou ta gad palè. Men avèk tit prezidan, depi e pitit sòyèt ou ye, depi e nèg andeyò ou ye, ou pa ka dirije peyi a. Se nèg yo di l, Gabriel Fortuné di li, Ok Doktè Enol Joseph dil nan metropole e misye li menm li dil li nan tripotay lakay m pa konnen ki si e kiskeya ki tap entèvyouwe misye e Gabriel Fortuné dil nèg yo nan politik la yo konnen gon klan ki klasifye kiyès moun ki ka prezidan sa vle di pèp la te mèt vote w Yo pa Nan tenten avèw ou paka dirije peyi a on ti nèg pye sal gwo soulye tankouw paka rive nan palè nou pa bezwen konn ki pwojè w gen èske ayiti pral vè lavan men nou menm se nou menm ki dirije peyi a etik lan sa se nou menm ki gen dwa poutèt sa nèg yo voye nou tout nan tout kwen yo pa kreye ankenn travay pou nou yo dispèse nou pitit sòyèt la dispèse yo pa kreye travay pou pitit sòyèt la so lè pitit sòyèt la fè on efò l antre nan politik la. Menm si l antre nan politik la, li limite paske non w, kote w soti gentan klasifye kibò w ka rive nan peyi a. Ayisyen, gon pwovèb ki di ke lè yon pèp deside pran desten peyi l oubyen desten l nan men l, li deside pou l fè achitèk peyi, pwòp tèt desten li, pa gen ni fòs, ni ankenn fòs sou fas tè a ki ka enpeche l. So Ayisyen ann met tèt nou ansanm. An nou pitit sòyèt ak pitit sòyèt kole zèpòl nou ansanm pou lè tanbou a fwape, pou lè banbou an soufle, pou nou ka konnen ke se Ayisyen nou tout ye, nou tout se frè ak sè. Pou nou sa dechèpiye Tout kolon nwa sa yo, nou te goumen avèk kolon blan ki te gen plis fòs, e pa ti klan kolon nwa sa a ki ka ba nou limit ki bò pou nou rive. Mwen pa pale etanke ni m se phtk, ni m se lavalas, ni m se pitit Desalin, m ap pale antanke yon Ayisyen konsekan. Kote m ap tande nouvèl li vrèman frasan pou w konnen yon nèg di w kareman, si e pitit sòyèt ou yo pa ka prezidan nan peyi a, li pa bezwen konn si pèp la te vote w, men ou pa kalifye pou prezidan. Menm si w gen tit, menm si w te fè tout sa w te genyen pou w fè, menm si w gen yon bon plan pou peyi a, pitit sòyèt e nèg andeyò w ye, ou pa ka prezidan peyi a, se yo k pou dirije l. Humm. E nou gen yon anblèm ki di, Union fait la force. Si nou pa ini nou, n ap detwi ansanm. Ok se Martin Luther King ki di sa e fòk nou aprann viv ansanm kouwè frè avèk sè se pa sa nou tout ap detwi kòm dè zidyo ok so ayisyen ou menm ki gade videyo sa mwen swete wa pran konsèy wa tande sa ka fèt la nou pap tire voye sou lòt ankò fòk nou sispann avèk bagay chak koukouj klere pou je yo a paske gon gwoup koukouj ki pa klere pou je e pitit sòyèt la men yo klere pou je klan pa yo a. Ayiti se klan pa yo a ka rive. Gen relasyon ou genyen tou nan Ayiti, ou ka pa vin prezidan. Depi nèg la pa t renmen nèg la, ou pa ka prezidan. Hein, ou sot nan peyi sa, ou sot nan zòn sa, ou pa ka prezidan paske pitit sòyèt ou ye, manman w e bannann li konn plante, e diri l konn plante, menm si l te fè edikasyon, menm si w te vwayaje ou fè edikasyon, ou pa ka prezidan nan peyi a. Se mesye yo k di l, e pa mwen k di l. Gabriel Fortuné di l, men sa, men ti klan, gon ti klan ki enpeche nèg la. E pa bagay, yo pa vle wè, non. Se pitit sòyèt ou ye, ou pa ka prezidan. Doktè Enol Joseph di l, le 9 jen, epi Gabriel Fortuné li menm li di l tou nan menm 11 jen an, 2 jou aprè. Sa vle di mesye, ann kole tèt nou ansanm, ann rete kouwè Ayisyen konsekan pou nou ka gen yon lòt peyi, pitit sòyèt ka rive kote l vle rive a. Paske pa gen van ki ka limite yon moun ki deside fè achitèk pwòp desten l. Se te yon ti chita pale antre Ayisyen avèk Ayisyen. Nan kenbe la, ann kenbe pa lage. Sispann vote pou lajan, Vote pou konsyans ou pa repwoche w demen paske nou gen yon pil sansi, yon pil kolon nwa ki pran peyi a nan men nou.